bouske yon lwa. Yon lwa mantal ki pou di fyète nou. Dignite pou tout frè nou yo. Dignite pou tout yon nasyon. Yon nasyon menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. Nèg sa yo rele l peyizan. Nèg sa yo rele l pwoletè. Nèg sa li menm li se gran nèg. Nou tout se menm zanfan yo. Pitit mesye Vètyè yo. Nèg yo ka vanse. Oh! Granmoun mwen an, sa k ap fèt la? Chita non. Monchè! Men nou poze la. Monchè, sa k ap fèt la menm? Monchè, ou wè nèg la, nèg ap lite. Monchè, ou wè m pase la a? Poukisa ou konnen m pase la a? Konpè ou prèske delivre. Ou prèske delivre. Monchè, ou konnen. Yon bagay yo di la, nan ki delivrans? Monchè, m pral esplike w. Ou sonje premye pitit fi m nan? Caroline? Wi, Caroline. Monchè, kounya a, tifi an te fini lekòl, tout bagay yo te fèt, inivèsite, tout bagay yo te fini. Tout bagay a, monchè, m konnen. Se pa menm pitit la mwen ye, mwen ki ta pou di bagay sa yo. Ou konnen e dat n ap priye pou n jwenn yon bagay. On degaje. On degaje. Bon, kounya aktyèlman la, Caroline jwenn yon degaje menm. Oh, degaje kòman? Ay, monchè. Papa, jan bagay yo di la kòman, moun pa ka vin travay. Ou di jwenn yon degaje. Monchè, li jwenn yon degaje. E jan pitit sa pale de ou menm. Se pa ri li. Depi lontan Caroline di konsa depi l ap travay. Fò l achte ti soulye met nan pye mwen, ti bagay mwen, konprann sa, m kale kò mwen. M tande l ap pale bagay sa yo, chak jou l ap di sa. Ou konprann, monchè, m prèske pase. Monchè, n ap priye Bondye, e pou tout bagay yo mache. Epi ou pa bèl, ou kwè se yon verite ou di m? Oh, a monchè, bon pitit la. Caroline ap travay, li pral travay. Li pral travay. Bon. O non de Jezi, o non de Jezi li pral travay. Mwen menm se nan jaden an m pral anba la. Ou pral nan jaden an? Monchè, ou konnen m pa ka pa vin di w sa. Oh, pa vin di m sa. Pase w ap priye avè m lontan, e vye nèg pa mouye. Ou konprann? Ou konprann sa m di w? Wi, men ou konnen m pa ka pa vin di w sa. Fò m vin di w sa, e sa fè m vin di w sa la. Men, ou konnen m pa prete. Ou pa prete? N ap wè anba. A men tou fason, talè n ap wè anba. Talè n ap wè anba. E sa fè m te vin di w sa. A m pa te ka pa vin di w sa vre. Ou pa wè nan pwen bon. Non, m poko wè misye non pou m ta di sa. Li ban m yon komisyon m bay nan pwen bon, m te pa wè, m pa ka wè. Men ou konnen nan pwen bon e vakabon li l ap mache. Bon, de tout fason, m pral nan jaden la. Anben, anben, ok, anben, ok. Anben, n ap wè anba talè. N ap wè anba. Anben, pa gen pwoblèm. Dakò. Lè limyè a va parèt. N ap tann limyè a. Lè limyè a va parèt. Ay limyè a. Lè limyè a va parèt. N ap tann limyè. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. Nou pa janm li mal pitit fi. Konbyen kòbòy? Papa m anfòm wi. Adje, mwen menm m pa wè konbyen kòbòy menm nan bouk la. Mwen la voye l te vire dèyè a wi kote w. Oh! Anben, li pa t jwenn mwen. Li pa jwenn mwen non. Pa m pa t jwenn ou? Non. Oh, bon papa m vire dèyè a. Ah, bon w konnen kòmè nan premye w pa chita. Nan premye w pa. Bon ti pitit kote w pral w chèlbè konsa w bèl konsa rete. Oh, ou konnen, m gentan fin tèmine tout etid mwen, ni fakilte m. M te veye w pou li, m pral pote CV. Ou pral pote CV. Ayayay, se m ap di konpè kòbò nan toujou wi. Mwen di lè w gon timoun, se met timoun nan lekòl fè edikasyon l. Kounye a la gade kounye a ou fin lekòl ou, ou fin nan inivèsite ou pral travay la. Wi. Se bèl bagay, bèl bagay nèt. Bon m konnen depi w jwenn travay la, nan premye w p ap ret atè. Ayayay, m konnen w ap pase avè mwen. Wi. Ayayay, mesye. Men m kontan wè w, m kontan wè w anpil wi. Men atansyon wi, m wè w jan w chèlbè la. Piga w al pale ti gason deyò a non. Ok, ou konn konbyen kòbòy jalou anpil. Ayayay. Anben ok cheri, bòn jounen tande. M pral wè kot konbyen kòbòy la. Ok, ok. Oh, gade ti pitit la mesye, kòman ti pitit la chèlbè. Oh, dat m ap priye pou pitit sa l pral travay atò. Jezi papa m, ey. Sa fè m plezi nèt. Bon, an m rive nan jaden an. Mwen vizaj la vrèman tris, sak pase? Mwen anfòm, men e pa konsa m konn wè w, mwen vizaj la tris, mwen anvlòp la dèyè do w, sak pase men ou pral anbasad? Non. Non, vizaj la pa konsa m ye l a Caroline. Ou konnen bagay yo e konsa yo ye, paske n ap viv nan yon peyi, yon lè pou tris, yon lè pou gen kè kontan. Men ou te di nou bous detid Caroline, kòman sa ye? Non. Non, pa gen anyen. Caroline, mwen pa sou pale, m pap ka rete non, paske ou konnen m prale, m pral fè long wout, m pap ka rete pale ansanm avè w, n ap pale ankò Caroline, yon lòt fwa Caroline. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mesye, lavi. Premye pitit li kòbòy la, wi, mesye. Travay! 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 Depi w pa wè nan bouk la, renmen jaden konsa non. Li genlè la, ou pase pran pòt la louvri. Genlè ap dòmi. Travay! Wè granmoun sa toujou ap anbarase ou sa. Travay! Kounye a la w pa bezwen wè non kèk manje l ap pran nan l kache. Travay! Kote w ye la? Kote w ye la? A monchè, m gen nouvèl pou ou. Kote w ye? Mwen bon, mezanmi pa mwen. Kòman w ye la? Kòman kò a ye? Bon kounye a la, depi lè m ap rele w lontan wi. Mwen pòt fèmen, m panse w pa la wi. Ou met kò w andedan. Woy! Kòman bagay yo ye? Monchè! Vye zanmi mwen, move lavi k ap kraze n. Move lavi. Move lavi k ap kraze n. Monchè, jan m wè sitiyasyon peyi sa ye la, m pa konnen sa pou yon ti jèn fè nan peyi sa. Bagay yo di vre wi. Monchè, nan premye fòk mwen di w konsa, bagay yo ap toujou di, e y ap toujou ret di. Imajine w kounye a pa gen magazen leta. Se pwoblèm nan sa wi. Peyizan pa travay tè prèske ankò. Lontan, pitimi se te yo di manje poul. Manje poul. May moulen an, timoun yo rele l tchentchen lakay la. Tchentchen. Yo di yo p ap manje l. Grenn lam veritab la, m te di manje kochon. Manje kochon. Manje kochon m te di. Kounye a pou achte yon grenn lam nan men w fò prezidan. 50 goud, 15 dola. Non te janm pase nan mache a, 15 dola yo di m yon ti grenn lam. Epi, sa w wè, ti grenn lam tou koule m konn ap ranmase bay kochon wi, m pa menm bezwen moun manje non. 15 dola. Bagay yo di nan pwen bon. Ou gon leta k pap kreye travay pou moun yo, moun yo pa jwenn travay pou yo fè, nou pa travay tè ankò, sa vin rann grangou a pi rèd nan peyi. Grangou a rèd, grangou a rèd. Bon ti diri peyi a wi fèt ou pa ka achte l. Ou ka manje diri peyi. Ou pa ka achte l. Bagay la nan peyi ou pa ka manje l. Bon ti diri renpòte a, jan yo rele ranpòte, ou pa ou konnen w eklere pase m. Ekspòte. Ekspòte. Non, ekspòte, ranpòte oswa m pa konnen. Yo ekspòte. Monchè kòman moun yo anwa menm? Monchè ou konnen nou la, yo la, yo la, granmoun yo la. Ou konnen, vye mizè k ap fèt avèk yo. E talè m ap mande kòbòy pou ou, m di kòbòy m gon bagay m te bezwen pale avèk ou. Kounye a la kòbòy di m a li pa wè w menm. Monchè ou konnen nèg pa tèlman mache, pase lè grangou sa pran w, ou pa tèlman mache non, pase si w mache ka frape w atè wi. Van ka pote w ale. Oh, van ka al avè w wi. Bon si w wè figi granmoun yo menm, E pa manti non. Ou si w rive anwo a, w ap derekonèt figi grandèt yo wi. Tèlman mizè ap fin avèk yo wi. Bagay yo di anpil frè. M oblije pa soti m kab kò mwen la. Ooh bagay yo kounya se vini m vini bò kote w la m di banm wè si m pa jwenn yon ti bagay m pase bò bouch mwen paske depi lontan m pa banm yon bagay banm kalme bagay mwen. Monchè ooh ou konnen se ou m gen nan bouk la ou konprann lè m gen w nan bouk la m gen w nan bouk la m pa ka pa jwenn yon bagay mesye sa fè m di konpè m sa m pa ka imilye w ou konprann mwen m konnen m pap pa jwenn yon bagay kanmenm. Monchè lap bon konpè lap bon paske depi m maten m poko menm menm gout dlo a m poko mete nan bouch mwen wè konnen lè w leve w souke dlo nan bouch ou. Bagay yo di si wap manje yon bagay bon moun moso ladan l. Bay moso ladan l. Wap manje grenn pen an zanmi an vini bal ladan l. Egzakteman. Monchè dipen sa bon konpè kote w jwenn li? Anpil. Mete pitit ou lekòl mesye, wap fè edikasyon pitit ou mesye. Kounya la, ou wè la kounya la, m gen plis ankourajman pou m travay. Pase depi w wè Caroline jwenn djòb sa la, m pral leve atè a. Ou konprann? Bon, m al gade kòman sa ye. Bon, m al gade kòman bagay la ye. Kòman travay la ye la menm? E sa fè w wè kounya la m ap travay pi di pase djòb sa w jwenn nan la, se li k pral leve m atè. Ou wè m te konn lage pi ta, kounya m ap lage pi bonè akoz de travay sa m deja konnen m pase pitit mwen. Ou konprann? E sa fè w wè kounya la, m pral kale jèn jan nèt pase pitit mwen jwenn travay. Ou konprann? Kòman sa ye menm? Kòman sa ye menm pitit mwen? Pa gen anyen k mache papa, si w ta tande sa mesye a di m. Kòman? Pa gen anyen k mache, si w ta tande sa mesye a di m. Pa gen anyen k mache? Kòman? M kwè yo te rele w vin travay. E pa travay ou t ale? Papa, mesye a. Se yon blòf li ye wi, se pa tande sa, se pa tande sa li di w. Sa mesye a ye? Se yon blòf? Wi. Ou menm. Èske e sèvi w pa bon ki fè li pa ba w travay la? Di m, esplike m. Anben papa, men se mwen menm ki tape yo wi. Ou tape kòman menm? Di m, di m, di, bon, bon, di m byen klè. Di m bagay la klè. Di m bagay la jan li ye a. Bon, mwen, di m bagay la jan li ye a. Paske se granmoun mwen ye. M pa konprann ki chemen w ap pase la avè m la. Papa, pa kot sa m di w la la ou pa ka konprann. Papa, m pa ka pale non, m pa ka pale. Anben Caroline, Caroline, di m non. Di papa w non. Di papa w. Mesye a di m si pou l ban m travay la, fòk li fòk m ansanm avè l. Lè m di w sa, m di m pa ka ale pou m pa vini di w bagay la. A wi. Monchè konpè, ou konn konpè Kòbòy? Kòbòy, kòbòy. Kòbòy, kòbòy, wi. Bon, mwen menm m pa konn nan ki diksyonè manman l ta chache non sa ba li. Kounye a la, konpè Kòbòy gen pitit fi l la. Veronica. Egzakteman. Se pa Veronica, non. Veronica ti dam kan wa. Caroline. Caroline. Ay, ay, ay. Timoun yo anpil. Timoun yo anpil. Kounye a la, m tande, chans pou li, Bondye fè jwenn yon ti degaje. Ah, kòman li te di sa talè a? Li te gentan di w sa? Ah, li te di sa talè a. Ok, ok. Kounye a se yon fèt. Li di m l ap fè la, ou konnen kabrit la, mwen pou touye l pou li. Ou konnen depi lontan. E ou k ap òganize? Mwen pou òganize ti fèt la, ou konprann mwen? Kounye a se mwen k ap an tèt fèt la pou kòbòy. Egzakteman. Ou konprann? Ah, li di fò kite ti vyann pou mwen, ti bagay sa. Oh, bon monchè, e mwen k ap bouche. Ah, epi gade, gen kèk ti moso ki ti blòch, m ap esplike voye, voye anba pou wè nèg mwen ye. Ah, monchè, ti trip bagay pou m fè ti konsonmen. Monchè, m byen kontan. Sa fè m plezi anpil. Pou Carolina jwenn travay. Monchè. Monchè, ou konnen nan peyi a, jan moun pa ka jwenn travay. Lè timoun nan fin bon, li fin pase lekòl li, li fin etidye, fin fè tout etid li, malfektè nan zòn yo konn vle bay pwoblèm. Monchè, m pa kache di w sa mwen menm, konpè mwen. M pa kache di w sa bay vag. Gade, monchè, mwen byen file pou yo la. Kèlkeswa malfektè a, m ap mache sou li, m koupe tèt li flat! Mwen menm, ah! Mizè li pase ak tifi sa. Konpè kòbòy pase avèk li. Li fin fè etid li, pou malfektè ta vle. Pou ta vle tire li nan men nou. Ah! Mwen menm m ap mache pran l. M ap mache pran malfektè a mwen menm, m pa nan ranch. Men monchè, talè n ap wè wi. Monchè. Fò m dabò met kèk bout mawòk anba je nan mwen. Non, kite l la, kite l la. M ap voye ti vyann paw la apa m di w. M ap met mare l nan yon ti fèy. M pote pou nou, pou nou ka fè ti konsonmen nou. Ou p ap jwenn mwen la non, si w vin kote m la. Nan jaden, m pral nan jaden an, se nan jaden w ap jwenn mwen. Non, ou pral nan jaden an? M pral gade bèt yo anwa talè la. Anben oke, pa gen pwoblèm non. Anben ban m met deyò non. Anben ou konnen m pa ka pa pase dous la. Monchè a gade, wè gwo kostim ou an, ou konnen ka pa pran. Yeah, gwo kostim. Li ka pa pran gwo bout vyann bò chik yo mete yo. Gade, epi n ap foure bout vyann anba, gade. Lè m di koupe, men, baw, ou konprann mwen? Antre, antre nan mamèt la. Ay, ay, ay. M ap met deyò, n ap ale. Anben oke, oke. Dakò. Kisa? Kisa Caroline? Hey! Pou jan m konnen m travay di pou m fè edikasyon pitit mwen pou m voye l lekòl, pou l aprann metye, pou m voye l nan inivèsite, kounye a pitit mwen fini a diplòm li, epi kounye a pou yon moun kanpe l di l bagay sa? Hein? Hein Caroline? Non, m pa kwè sa. Blag w ap bay? Non men si se blag wap bay. Si se blag wap bay, di se blag. Men m pa kwè sa ka rive. Mezanmi, pou jan m konnen m travay mezanmi, depi l jou m anba jaden an. Hein? Pou m ap travay, epi kounye a la pou m fè tout. Anben, m travay nan li. M travay nan li. Ah, mesye, wè lavi sa a, wè peyi sa a, mesye. Ah, si Bondye pa di yon mo nan peyi sa a, lajenès, monchè, pa konn ki kote y ap pran. Hein? Hein Caroline? Bon, Caroline ou mèt ale. Ou mèt al lakay la. Ou mèt al lakay la. Ou mèt al lakay la, bon mwen menm m ap vini. Tande? Ou mèt ale. Al asere w la, mwen m ap vini. Tande? Ale pitit mwen m ap vini. Mezanmi! Oh, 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 hey! Papa Bondye. Nan men Bondye. Si w pa di yon mo pou lajenès, lajenès ap fin peri. Oh! Mesye, pou mizè m konnen m pa t anba jaden, fwomi mòde m pou m wè si pitit la leve m atè a. Men, gade jodi a sa k rive. Ay, mesye, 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 mesye. Shit, man! Oh, Letènèl. Ay, mesye, pou m gon timoun, mesye. Oh, Jezi Nazarèt, ki fè 14. 14 an lekòl, 5 an inivèsite, mezanmi. Ay, mesye, gade yon pwoblèm, mesye, nan peyi Dayiti, mezanmi. Pou timoun jwenn travay, mesye, koute yon koze konsa, mesye. Shit, man! Wow! Hey, nan mwen bon! Nan mwen bon! Nan mwen bon! Pase si ou konpè m pa wè w. E kounye a m ap lonmen nan ou nan bouch mwen la wi. Nan pwen bon gen pwoblèm. Nan pwen bon. Bon ki pwoblèm ki genyen menm? E ou di m gen pwoblèm, yo vòlè kabrit la? Nan pwen bon, gen pwoblèm. Tèt tèt konpè, pale m klè. Èske yo vòlè kabrit la konpè? Pito kabrit yo te vòlè. Yo vòlè bannann nan? Ki pwoblèm ki genyen konpè? Rakonte m mwen. Kè m cho. Rakonte m gen pwoblèm kè m cho. Nan pwen bon. Ou wè mwen m k ap pale avè w la? Ou wè mwen m k ap pale avè w la? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Dezole. Ki dezole, dezole pou kisa? Sa w konnen k pase, pitit gason? Sa k pase konsa? Di m non. Ou konnen kesyon Caroline te jwenn travay la? Wi, egzakteman, kè m kontan paske depi Caroline jwenn travay, mwen k ap leve atè a. Mwen bon. Ay, pitit gason m. Ay. Sa w gen konpè kòbòy? Pale non konpè kòbòy. M pa renmen lè w ap di yon bagay, ou mete m sou strès. Ou konnen ti pitit la te depoze CV tout bagay, yo te di l vin travay. Wi, m konn sa ou te di m sa. Kounya la yo di demwazèl la pou l depoze yon lòt CV. Lè demwazèl mande ki CV, yon lòt CV, direktè a di l konsa, li konn kijan bagay yo ye. Oh, ti pitit la diplome nan ki lòt CV li pral poze ankò? Gad yon koze, mezanmi gad yon peyi, sa yo vle fè nan peyi sa? Nan pwen bon, nan pwen bon, nan pwen bon. Ti pitit la ki filozòf. Mwen menm kòbòy ki di sa. Mwen menm kòbòy ki di sa m ap rive sou yo. Di m gou, kòbòy di m sa k genyen kòbòy. Paske ti pitit la filozòf, li fè tout tan sa ap etidye lekòl. Kounye a la pou di m konsa o wi, yo mande l yon lòt CV ankò. Gad yon peyi menm, gad yon peyi. Pou yon timoun jwenn yon travay, gade tout tan yon timoun fè lekòl. Epi pou yon direktè kanpe li di gwosè koze sa. Ki koze l di menm? Paske mwen menm ki pa bon, mwen menm si se yon nèg sòt ki pa konn anyen, pa vle di m pa jwenn travay menm. Pale m ki koze, pale m pwoblèm mwen, se pa renmen konnen. Monchè, ou konn sa k pase, ou konn sa w ap fè mwen? Ou pral dè manchèt mwen. N ap file manchèt nou. Oh. Nou pral nan jaden an, nou pral kot Pèval. Se Pèval sèlman ki pou ban m solisyon, kisa m. Talè kòbòy, manchèt menm, kou si w di manchèt kòbòy, gon lòt bagay ki vin dèyè, kisa yo fè ti pitit la menm? Yo ba l kou? Yo pa ba l kou. Yo mande l pou yo kouche l! Woy! Fout! Gad yon salopri! Yo mande l pou yo kouche l. Ah! Nan mwen bon. Nan mwen bon. Sou 19 an lekòl li la? Wi. Hey fout! Hey! Gad yon peyi, gad yon peyi, gad yon peyi. Oh! Bon. Ki bò nou ye la menm? Nan kisa nou? Kòbòy, sa n ap fè avèk nèg sa yo, kòbòy? Nou pral desann bò Pèval la, n ap file manchèt ou, file manchèt pa w. Mwen m pa nan rans non, kòbòy! Paske ti pitit ou a mwen menm, kòbòy, m konnen ou pase mizè avè l anpil. Mwen menm, m pase mizè a pitit. M pa nan rans non. Monchè! Koute m, emosyon m kòmanse moute mwen. Bon, ou konn sa k pase? Se Pèval pou ki ban nou. M pa nan rans non. Sa e pitit Pèval li ye, se li k parenn. Se li k pou deside pou li kisa n ap fè. M konn kote n ap jwenn Pèval. Anba raje a. Jaden anba. Sa bon pou sa la. Manje manje kay konpè kòbòy. Se manje kabrit se li n ap manje. Monchè nou la. Monchè, Monchè, nou gen pwoblèm. Lè bannann. Fiyèl ou, fiyèl ou. Kote w vini pou fiyèl ou la? Carolina. Monchè, bagay sa tèlman fè mal. Sa fè mal. Yo mande demwazèl la pou se sa m te gentan di w yo mande l pou ki travay. Bagay la dwat nou konprann? Bagay la dwat nou? Bagay la dwat nou konprann? Wi, diplòm, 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 diplòm. Nenpòt kote. Kounye a la, direktè a mande l pou depoze lòt CV. Lòt CV, direktè a mande l pou depoze. Je l bat yo pou sa. Wi, bagay la ye a. Bon, koute li. Ki fiyòl ou a, ki lejann ou a? Ki lejann ou a? Sa direktè a di. Lòt CV. Kounye a, li gade. Mwen fè 14 an lekòl, 5 an inivèsite, m pa ka jwenn lekòl. Epi kounye a la, fi a, kounye a, direktè a mande m, ok,